Amen. N ap kontinye avèk seri de mesaj ke nou genyen nan Filipyen. We're going to continue in the series of messages that we've been working on in Philippians. E mwen swete I hope ke mesaj sa yo, that these messages, yo fè yon diferans nan lavi nou. that they make a difference in your life. Ke nou pa sèlman tande. That you not only listen. Lese m raple w ke sa n ap etidye kounye a, What we're studying now se yon lèt ke apot Pòl te voye bay yon legliz. is a letter that the Apostle Paul wrote to a church. E mwen eseye mete m nan peryòd la, And I was trying to put myself in that period kote ke tout legliz te asanble, where all the churches assembled, epi lidè legliz yo, and the leaders of the churches, yo rale lèt la, they pulled out the letter, epi y ap li l bay pèp la. and they're reading it to the people. E se sa n ap fè la. And that's what we're doing here. Lèt sa a te ekri a legliz Filipyen. This letter was written to the Philippian church. Li aplike pou tout legliz. But it applies for all churches. E ve kè mwen, My hope in my heart, se ke lè nou fin etidye liv sa a, that when we finish studying this book, nou kapab wè diferans yo. we can see a difference. M pa pral pi lwen. I'm not going to go any further. M kapab fè w konnen ke m yon ti jan dèfwa fristre. I can let you understand that sometimes I'm frustrated. Lè m wè ke pa gen chanjman nan lavi espirityèl moun ki vin chita legliz. When I see that there's no changes in the spiritual life of the people sitting here in the church. Pa nesesèman legliz sa. Not specifically this church. Tout legliz. But all churches. Paske yon moun ki kretyen, Because someone who's a Christian, se yon moun ki gen yon avantaj, is someone that has an advantage. Ou ka fouti tradui sa, barbe moustache. Barbe et moustache. And mustache. Moun ki pa al legliz, People who don't go to church, yo peye kòb they pay money pou moun pa al avèk yo, so that people don't go with them, pou ede yo viv, so they can help them live, pou yo fè fas a pwoblèm yo gen sou latè. so they can make face of what they have on earth. Men pou kretyen, But for Christians, ou pa bezwen sa. you don't need this. Legliz fè sa pou ou gratis. The church does this for you free. M pa vle w pran a la lejè lè yon moun kanpe dèyè chè sa. I don't want you to take it lightly when someone says Epi l ap pataje pawòl Bondye avè w. they give you the word of God. Epi l ap di w, Ainsi parle l'Éternel. Men sa Lesenyè di. And they say, by the word of God. E konbyen fwa nou sèlman tande, oh wi. How many times do we just listen and say, okay? Men nou pa fè okenn aksyon. But we don't make any actions. Ve kè m se ke pawòl sa yo, My hope in my heart is that these words, yo chanje lavi nou. they change your life. Nan seri n ap etidye a, In the series that we're studying, nou gen yon mini seri, si m ka rele l konsa. We have a mini series in it. Kouman pou nou prezève inite How do we preserve the unity nan kò Kris la? in the body of Christ? Apot Pòl ekri nan Korentyen, li mande pèp yo pou yo ini. Apostle Paul wrote in the book of Corinthians that he hopes that the people of God unite, Pou yo gen menm kè, that they have the same heart, menm panse. same mind. Avan m al pi lwen, m pa vle bliye sa, ban m di sa. Before I go any further, I don't want to forget this. Let me say this. Gen kèlke nan nou la There's some of you here ki abòde m aprè m fin anseye, that talk to me after I finish pou teaching, poze m kesyon sou yon seri de bagay ke m di, ask me questions about some things I say, ki ban m opòtinite pou m klarifye yon seri de bagay. which gave me an opportunity to clarify some things. Lese m fè w konnen m pa pafè. I just want to let you know I'm not perfect. Lè m pale, When I speak, genyen de bagay m kapab di ki pa tèlman sonnen byen nan zòrèy. there might be something I say that don't sit right with you. M t ap kontan anpil si w vin kote m. I'll be more than happy if you come to me E fè m wè l. and let me see it. Epi m ka klarifye pou ou. And I can clarify it for you. Si m pa dwat, m ap korije l. If I'm not right, I will correct it. Men li enpòtan pou ke ou vin kote mwen. It's important that you come to me first. Pa al kote yon lòt moun. Don't go to someone else. Pa di moun nan, oh, m tande frè Rosales ap di tèl bagay, tèl bagay, mwen menm m pa ladan. Vin kote m. That's why I heard Brother Rosales say this or that. Come to me. N ap aprann ansanm. We're learning together. N ap grandi ansanm. We're growing together. E li enpòtan pou m tande lò, And it's pou m tande sa w panse. It is important for me to hear what you think. Amen. Amen. Ou ka imajine m kanpe la prèske chak dimanch. You can only imagine I stand here almost every Sunday pou m voye yon mesaj pou ou. To give a message to you. Li mande anpil travay. And it asks for a lot of work, Men si l gen Rosales ladan. But I still have Gen Lesentespri, there is the men gen Rosales ladan. Also me in it. Donk, lè w tande Rosales, So when you hear Rosales, vin kote l. Ou sipoze tande Lespri Bondye k ap pale. You hear the Spirit of God. Nou avè m? Ou sipoze tande Lespri Bondye k ap pale. You're supposed to only hear the Men lè se mwen menm ou tande, But when it's me that you hear, vin kote m. Come to me. Vin kote m. Paske m pa sipoze parèt. You're not supposed to come through. M pa sipoze ladan. Se pawòl Bondye ou sipoze tande. It's the word of God you're supposed to hear. Paske se pawòl Bondye ki ka fè nou grandi. It's the word of God that can help us grow. Pawòl Rosales kapab fè w anfle dògèy. Pawòl Rosales ka fè w fache. The word of Rosales can make you mad. Men pawòl Lespri Bondye ka fè w grandi. But the word of the Spirit will make you grow. Amen. Amen. Ou pa bezwen pran randevou avè m. You don't have to make an appointment with me. Frè Rosales, bezwen di kèlke mo avè w. Just say, "I want to speak." Ou rale m nan ti kwen sa la, rale zòrèy mwen. You go to the other corner and speak. With love. And I welcome it. I welcome it. I welcome it. Please do that. Amen. Please do that. Amen. M pa vle pou al kote yon lòt moun pou ap plenyen de sa m fè e sa m di. I don't want you to go to someone else talking about what I said or what I did. Come to me. Vin kote m. Amen. Mèsi wi pou kowoperasyon. Amen. Apot la di se pou nou rete ini. The Apostle Paul says that we should stay united. Nan refleksyon nou yo, nan panse nou yo. In our mindset. Paske nou gen menm objektif. We have the same objective. Si nou gen menm objektif, If we have the same objective, nou sipoze ini. We should be united. Si se Kris n ap defann, If it's Christ that we're defending, nou sipoze ini. We're supposed to be united. Nou te wè ke genyen fason pou nou prezève inite sa a. We saw there was ways to preserve the unity. Atravè Through. Mo an kreyòl la yon ti jan difisil. Selflessness. San egoyis, retire egoyis. Ok? Pou prezève inite a, si gen egoyis, si m ap defann enterè pèsonèl mwen, pa ka gen inite. If I'm working on my self-interest, there cannot be unity. Paske ou menm w ap defann enterè pa w. Because you're also defending your own self-interest. Si w ap defann enterè pèsonèl ou, If you're defending your own m ap defann enterè pèsonèl mwen, mine, nou youn p ap defann Kris, none of us are defending Christ. N ap frape tèt. We're gonna butt heads. Semèn pase, nou te wè nou kapab prezève inite atravè imilite. We saw that we could preserve unity through humility. Bese nou. Lowering yourself. Si nou tout moute, If we all rise ourselves bagay la gate. Everything's messed up. Nou te wè ke si gon pwoblèm If there's a problem ant de endividi nan yon legliz, between two people in the church, sa ki kretyen an, the person that's a se li Christian k ap bese anvan. is the one that's gonna humble themselves first. Amen. Sa ki kretyen tout bon an, The one that's truly a Christian se li k ap rekonèt tò l is the one that's gonna see their anvan. wrongs first. That's right. Sa k ap gonfle lestomak li a, The one that's gonna be egotistical. M p ap di w anyen de li. N ap swiv egzanp Kris. We're following the example of Christ. Apot Pòl di Filipyen yo, The Apostle Paul told the Philippians, mete nan ou menm put in yourself menm lespri the same mindset ki te an Jezi Kris la. in Jesus Christ. Ki lò menm ke li se Bondye, That even though he was God, li bese tèt li. He lowered himself. Li obeyi Papa l. He obeyed his Father. E l dakò pou l mouri sou lakwa. And he agreed to die on the cross. Ou sipoze gen menm espri sa. You should have the same spirit. Jodi a nou pral wè ke pou nou prezève inite, Today we're going to look at to preserve the unity. Fòk gen obeyisans. There has to be obedience. Nan menm egzanp Jezi Kris, An example of Jesus Christ ki te obeyi Papa who obeyed his Father. Nou menm tou, apot Pòl di, We also, as Apostle Paul says, nou sipoze gen obeyisans. We should have obedience. Nou kòmanse nan vèsè 12. We're going to start at the 12th verse. Ki di, therefore, oubyen pa konsekan. Therefore. Therefore, oubyen pa konsekan, vle di te gon bagay ki te di anvan. Therefore means something was said before. Si w sonje, li t ap pale de sa Jezi Kris te fè. Remember, we were talking about what Jan Jezi Kris te bese tèt li. How he humbled himself. Jan Jezi Kris te obeyisan. How he obeyed. E Papa l te leve l. And his father rose him Si w sonje byen, m te di semèn pase ke gen de bagay ki sipoze rive. Remember we said last week, two things happen. Ou gen pou bese w. You either humble yourself Pou w moute. So that you can be risen up. Ou gen pou w moute, Or you raise yourself up pou w bese. So that someone can Chwazi sa w vle. Si w moute, Bondye ap bese w. If you raise yourself up, God will humble you. Si w bese, Bondye ap leve w. But if you humble yourself, God will raise you up. À l'exemple de Jésus-Christ. For the example of Jesus Christ. Apot la di, pa konsekan, Therefore, lè w konsidere sa Jezi Kris te fè, when you look at what Jesus Christ did, M pral mande w sa, frè m yo. I'm gonna ask you this, brothers and sisters. Menm jan w te toujou obeyi, As you've always obeyed, e w ap obeyi jiska kounye a. And that you're still obeying. Ou te konn obeyi lè m la, When I'm here, ou te konn obeyi lè m pa la. When I wasn't here. M ap mande w yon bagay. I'm gonna ask you one thing. Viv levanjil la dwat. Work your salvation without fear and trembling. Sa l vle di an kreyòl, si m ka di l an kreyòl, paske se pa kreyòl m ap pale la, sa l vle di, What it means is, menm jan w te konn obeyi m anvan, the same way you obeyed me ke m la, ke m pa la, even though I was here, not here, kontinye obeyi. Continue to obey. Nan, vèsè sa a, se yon vèsè ke anpil gwo teyolojyen pran, yo fè yon bagay ekstraòdinè avè l. A lot of theologians use this verse in a weird way. Ekspresyon anglè a ki se work out your salvation, gen anpil moun ki pran li, ki di konsa ke ou fèt pou travay, la, men sa apot la di, apot la di ou fèt pou travay pou jwenn sali w. A lot of people think that means you have to work for your salvation. Men se pa sa vèsè a di. But that's not what it's saying. Se pa sa vèsè a di. Se pa pou w travay pou w jwenn sali w. It's not to work to get your salvation. Li fèt pou w travay sali ke w genyen deja. It says to work because of the salvation. Amen. Pou fè l travay. Make it work. Pa gen anyen pou w kapab fè pou w jwenn sali. There's nothing you can do to get your salvation. Se Jezi Kris sèlman ki ka fè yon bagay pou moun jwenn sali. Only Jesus Christ can do it. Jezi Kris ba ou sali a deja. Gave you salvation already. Kounye a apot la di, Now the apostle Paul said, itilize sali sa a use this pou salvation kontinye obeyi li to continue to obey, pou fè sa l mande w. to do his works. Si m ka di l nan yon lòt sans, I can say it in another way. Lè Jezi Kris sove w, When Jesus Christ saved you, li se sovè w. He is your Savior. Apre l fin sove w, After he saved you, kounye a w gen pou w sèvi avèk li kòm mèt. Now you have to serve with him as Pou your tande sa l di. And listen to what he says. Se sa l vle di lè l di pou travay sali w. That's what it means when it says work out your salvation. Li pa vle di pou w travay pou sali w. It doesn't mean to work for your Men l salvation. vle di pou w travay sali ke w genyen deja. It's to work according to the salvation you have. Amen. Sali ke Bondye ba ou deja. The salvation that God gave you Pou travay li. for his works. E si w ap swiv vèsè a byen, si w ap gade jan l ekri, And if you look at how it's li di, written, menm jan w te kòmanse obeyi lè m la oubyen lè m pa la, same way that you obeyed when I was here or wasn't here, kontinye obeyi. Continue to obey. Kontinye pou obeyi. Gen twa rezon ke nou obeyi defwa. There's three reasons why we usually obey. Twa rezon. Paske nou pè. One is because we're scared. Anpil nan nou kanpe pou limyè wouj paske nou konnen si yo bare nou, n ap pran limyè wouj, n ap pran tikè. A lot of us stop at red lights because we know that we'll get a ticket. Men si l 3 zè di maten, If it's 3 in the morning, ou gade adwat, ou gade agoch. You look to your left, you look to your right, Epi ou gade limyè a wouj, you see the light is red. Ou gade ankò, Look again. Ou wè l pa ka chanje vè, You see it's not changing. Sa w ap fè? Ou prale, anpil nan nou se sa w fè, w ale. Paske sa, se pè ou pè fè w obeyi. Se ti kè ou pè pran fè w obeyi. Se pa paske w respekte lalwa k fè w obeyi. Not because you respect the law. Se ti kè ou pè. It's this ticket you're scared of. 500 dola, mwen pa di. Dèfwa nou obeyi paske li bon pou nou. Sometimes we obey because it's good. Rezilta a bon pou nou. The result will be good for us. Si yo mande pou m fè yon bagay ke m wè k nan avantaj mwen, If I see they're asking me to do something that's m ap obeyi. advantage, I'll obey. M fin travay yon chif 12 èdtan. I finish working a 12-hour shift. Epi manadjè a parèt, li di mwen, The manager comes to me and says, Ou vle fè yon ti overtime? He asked me to do some N ap ba w time and a half, plis 2 dola pou chak minit. Bagay la bon. Ou fatige, pa sa? You're tired. Men nan avantaj, pa sa? Sa w fè? What do you do? Ou obeyi. That's right. Yeah. Ou obeyi. Dèfwa, ou obeyi paske bagay la bon pou ou. Sometimes you obey because Li nan avantaj. it's in your advantage. Men meyè fason pou obeyi a, But another way to obey se pa lanmou. is because of love. Paske ou renmen sa w ap fè. That's right. Amen. Amen. Pou nou obeyi Bondye, paske nou renmen Bondye. We obey God because we love God. Lè sa nou obeyi nan kè nou. Now we're obeying in our hearts. Paske lè sa nou obeyi, ke moun wè, Because now we're obeying. ke moun pa wè. If people see or if they That's don't. right. Lè nou obeyi ak kè nou, When we obey with our hearts, ke moun wè, ke moun pa wè, whether people see or nou not, obeyi. we're obeying. Apot Pòl di yo, m vle pou nou obeyi ak kè nou. The Apostle Paul says, I want you to obey with your heart. Ke m la, ke m pa la. Whether I'm here or not here. Pou w kontinye obeyi. Continue obeying. Kontinye obeyi. Kontinye fè sa ke w konnen ki dwat. Continue to do what you know is right. Ke Bondye mande w pou fè. That God asked you to do. Lè w sove, When you're saved, gen twa eleman ki enpòtan. There's three elements that are important. Gen twa evènman nan sali a. There's three things in salvation. Otomatikman, ke w aksepte Jezi Kris pou mèt ou pou sovè w. The moment that you accept Jesus Christ as your Lord and Savior, Ou sove. You're saved. Sali a kontinye kounye a, Salvation continues de kote w sove a, when you're saved a kote w mouri, and where you, when you oubyen Jezi Kris vin pran w. or when Jesus Christ comes to take you. Ti espas ant kote w te di wi, m aksepte Jezi Kris la, The space between when you accepted a kote w mouri a, and when you die li rele sanktifikasyon. is called sanctification. Donk, genyen premye etap la, So there's the first step, sali, salvation, oubyen jistifikasyon. or the justification. Bondye di w jis, God says you're just. li, ou pa dwe anyen ankò, You don't owe anymore. ou sove. You're saved. Li difisil pou n kwè sa. Ou sove. Yes. Yes. Ou sove nèt. That's right. Se sa Bib la anseye. That's what the Bible teaches. Men kounye a la, But now, an espas kote w jistifye a, from the moment that you're a justified, kote Jezi Kris vin pran w lan, when Jesus Christ comes to take you, ou nan sanktifikasyon. You're in sanctification. W ap retire enpirte nan ou. You're taking out the impurities in you. Bondye ap retire nan ou sa l pa vle yo. God is taking out in you what he doesn't like. E se sa apot la di, lè l di, l ap travay sali w la. And that's why it says when it says work out your salvation. L ap retire vye kal ki sou do yo. Take the bad things off Pou l your mete w nan eta l vle w ye a. back, put you in the way he wants. Se pa pou sa al nan syèl, non. It's not this you're going to see. Pou w ka sèvi l pi byen. But so that you can serve him better. Amen. Paske ou pa kapab sèvi Bondye byen Because you can't serve God best si Bondye pa netwaye w. if God doesn't clean you. Ansyen moun ke w te ye a, The old person that you were, ou pa ka reprezante Bondye you can't represent God si l pa netwaye w. if he hasn't cleaned you. Apot la di kontinye The obeyi. Apostle Paul says, continue to obey. Si w sonje, nou te di konsa ke If you remember, I said, Bondye ki kòmanse travay la nan ou a, God that started the work in you, l ap fini l. he will finish it. Bondye kòmanse travay la nan ou a, God that started the work in you l ap fini l. will finish it. Se nan espas Bondye te kòmanse a fini an ou ye la. It's in the space of L ap travay nan ou. He's working in you. Si w sonje m te di w gade moun bò kote w la, epi di l konsa, Look at the person next to you and tell Bondye them, poko fini avè m. God isn't done with you yet. Aksepte m jan m ye a, Accept me how paske I am. Bondye ap travay nan mwen toujou. God is still working in me. Aksepte frè a jan l ye a, The brother the paske way he Bondye ap is. travay nan li God toujou. is still working Li in him. poko fini. He's not finished. That's right. Li an konstriksyon. He's in construction. Amen. Pandan espas sa a Bondye ap travay nan nou an, Through this time that God is working in you, Apot la di, Apostle Paul says, fò w obeyisan. you have to be obedient. Fò w obeyisan. Fò w kapab kite Bondye travay nan ou. Let God work in you. Bondye ka fòse w pou fè yon bagay. God can force you to do Si l vle. something if he wanted to. Men pifò fwa, li kite w a pwòp volonte w. But most likely he lets you on your will. That's right. Li respekte volonte w. Respects your will. San se pa sa, tout moun ta sipoze sove. Because if it then, everybody would Si be se saved. Bondye k ap fè tout bagay pou ou, If God is doing everything for you. Men Bondye kite w ak pwòp volonte w. God leaves you with your own will. Li di, mete devan w lavi e lanmò. You choose. That's right. Amen. Mete devan w lavi e lanmò. I put before you life and death. Si m ta ou, If I were you, m t ap chwazi lavi. I would choose life. That's right. Amen. Si se mwen k t ap chwazi pou ou, se lavi m t ap chwazi. If it was I that was choosing for you, I would choose life. Apot la di, Apostle Paul says, kontinye continue obeyi. to obey. Epi, li konekte avèk sa, with fear and trembling. Sa bay pwoblèm. Li di, fear and trembling? Sa sa vle di? What does this mean? Pou m pè Bondye? I have to be scared of God? Si w gen yon papa epi w pè papa, If you have a father and you're pa scared, gen bon relasyon. There's not a good relation. Pè sa a pa vle di pè pou w ap tranble, pou di, oh Bondye, oh, m pè Bondye, m pè Bondye. This doesn't mean to be fearful of God. Respè, But respect reverans and reverence pou Bondye. for God. Amen. Ou obeyi Bondye pa respè pou li. You obey him because of respect. Ou rekonèt ke Bondye avèk ou You understand he's with you toutan, all the time, tout kote. Everywhere. Nou li nan Pwovèb, vèsè 9, chapit 9, vèsè 10. You read in Proverbs 9, verse 10. Li di konsa ke la crainte de l'Éternel The fear of the Lord est le commencement de la sagesse. is the beginning of wisdom. Yeah. Ou kòmanse saj You're beginning to have wisdom nan nivo pou w gen respè pou Bondye. when you start having respect for God. Paske lè w konnen Bondye ap gade w Because when you know He is looking at you toutan, all the time, ou gon seri de bagay ou p ap fè. there's some things you won't do. Amen. Amen. La crainte de l'Éternel est le commencement de la sagesse. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Lè w gen crainte de l'Éternel, When you're fearful of God, tande sa, ou gen krent pou moun Letènèl plase nan tèt ou. You also have fear for people that God put over you. Si w pa gen krent pou Letènèl ke w pa wè, If you don't have fear for the Lord that you can't kòman w fè see, gen krent pou lidè a ke w wè? How can you be fearful of the leader that you do see? Alò, revèse sa pou mwen. Si ou pa gen krent pou lidè a ke w wè, If you don't have fear for the leader that you see, kòman w fè gen krent pou Letènèl ke w pa wè? How can you have fear for the Lord that you can't see? Labib di nou konsa ke The Bible tells us se that Bondye ki plase lidè yo nan legliz. it's God that put the leaders in the churches. Oh, that went very well. You see the applause, everybody is so excited about that one. Se Bondye ki apwente lidè nan legliz pa l la. God appoints the leaders in His church. Amen. Amen. That's right. Se pa valè diplòm yon nonm genyen ki detèmine ke w lidè. It's not how many diplomas they have that says that they're the leader. Se Bondye ki mete yo. It's God that puts them here. E si w respekte Bondye, If you respect God, fò w respekte moun ke l mete. You have to respect who He puts here. Amen. Labib di nou se anbasadè Jezi Kris, pa sa? Yes. The Bible says we're the ambassadors of Christ. Kèlkeswa kote nou pase, nou reprezante Jezi Kris. Wherever we go, we represent Him. Anbasadè ameriken an Ayiti, The ambassador of America in yo respekte l kòm ameriken, They respect him as an reprezantan gouvènman ameriken. That's right. Representing the government. E si nenpòt bagay rive nan peyi kote l ale a, If anything happens in the gouvènman an pa ba l pwoteksyon, country does not give gouvènman gen pwoblèm avèk gouvènman ameriken. The government of Haiti. Paske l se reprezantan They're the representatives. ameriken. That's right. That's right. Nou se reprezantan wayòm selès la. We're the representatives of the kingdom. E nan mitan legliz, kote ke l mete anlè yon pastè, In the middle of the church where he puts a li pastor, mete gwoup lidè, he puts groups leaders, li bay otorite. He gives them authority. That's right. Èske w respekte Bondye? Do you respect God? Ou sipoze respekte lidè. You should respect your leaders. Amen. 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 E lè w pa respekte lidè a, When you don't respect the leaders, ou peche. You sin. Ebre 13, vèsè 17. Hebrews 3, verse 16. N ap vin sou li pi devan. Kouman pou n fè gen inite How can we have unity si w pa respekte lidè a? if we don't respect the leaders? Si w pa obeyi lidè a, If you don't obey the leaders, ap gen divizyon. There'll be division. Ap gen pwoblèm. They'll have problems. Apot la di lòt yo, menm jan m te kòmanse ap obeyi lè m te la, The same way that you obeyed when I was here, kontinye obeyi. Continue to obey. Montre ke nou respekte Bondye. Show that you respect God. Epi ba nan vèsè 13, And further down in the 13th verse, ou pa pral obeyi paske ou saj, non? You're not going to obey because you have wisdom. Ou pa pral obeyi paske ou se yon bon moun, non? You're not going to obey because you're a good person. Ou pral obeyi paske se Bondye k ap travay nan ou. As you're going to obey because it's God who puts those works in you. Amen. Se Bondye ki di w kijan pou panse e kijan pou aji. It's God who tells you how to think and how to act. Paske pa bliye, se li ki te kòmanse travay la Because he's the one who began e se li k ap fini travay la. He's going to finish it. Donk se li menm ki nan ou k ap travay. So it's him in you that's working. Si l nan ou, If he's in you, w ap obeyi. you're going to obey. Si w obeyi, travay la ap fèt byen. If you obey, the work will be done well. Ap gen mwens friksyon. There'll be less friction. Ap gen plis inite. There will be more unity. Paske nou obeyi. Because you obey. Li di mete pawòl li nan kè w. He says he puts his words in your heart Pou swiv li. To follow him. Lespri Bondye viv nan ou. The Spirit of God lives in you. Le moman ke w aksepte Jezi The Kris. moment that you accept Jesus Christ. Amen. That's right. Labib di, le Sentespri vin abite Yes, sir. nan ou. The Bible says the Spirit comes and lives in you. Pou li gide w To guide you nan desizyon yo. in your decisions. E se nan sans sa, Pòl di konsa, se Bondye menm ki ap travay nan ou. And it's that way that God, he says it's E God. sa k fè w kapab obeyi. That's why you can obey. Paske natirèlman, nou pa renmen obeyi. Naturally, you do not like to obey. Men si se Lespri Bondye ki nan ou, But if it's the Spirit of God that's in you, paske w se yon kretyen, because you're a Christian, w ap obeyi. You will obey. E lè w obeyi, And when you obey, bagay la pase byen. Everything will work well. Bagay la pase byen. Epi li di yo, men ki jan m vle pou nou obeyi. So he says, "This is how I want you to." Mwen renmen pati sa nèt. Ok? Li di yo sipoze obeyi, paske se Bondye k ap travay nan yo pou pèmèt yo obeyi. Obey because God is working in Li you. di, jis si pa egzanp ou pa t konprann sa m ap di w, In case you didn't understand what I was saying, vèsè 14. Here's the 14th verse. M vle pou fè tout bagay Do everything san plenyen. Without grumbling. Oh. Mwen vle pou fè tout bagay Do everything san plenyen. Without grumbling. Ah, se mwen sèlman ki legliz la, se mwen k ap fè tout bagay, tout, non, mwen, ou pa fè anyen. Oh, I'm the only one who does anything in this church. Mwen bouke, mwen menm. I'm tired. Depi maten, m leve, mwen gen bagay pou m fè tou. Every morning I wake up, I have work to do too. M gen lekòl mwen m ale, I have school I go to. M gen pitit mwen m okipe, I have my kids. M gen bil mwen pou m peye, menm jan ak tout Bills moun. to pay, same as everyone. Plenyen, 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 plenyen. All you do is grumble. Vèsè sa di, jan pou obeyi a, The way to obey se pou fè tout bagay is to do everything san plenyen. Without complaining. Wow, nou renmen sa anpil. Yes, yes, yes. Nou renmen sa anpil, pa sa? Pou nou fè tout bagay san plenyen. That's right. Everything without complaining. Men lè w fè tout bagay san plenyen, If you do everything without complaining, se lè w konn pou ki moun w ap fè l. when you know That's who you're doing right. it for. Amen. Si se pou pastè w ap fè l pou fè pastè a plezi, w ap plenyen. First you're gonna complain. Si se fè w ap fè l pou moun ka wè w ap fè, If you're doing it 'cause you want people to see w ap plenyen. First you're gonna complain. W ap plenyen paske yo pa bat bravo pou ou. Because they're not clapping for you. W ap plenyen paske yo rekonèt sè sa a plis pase w. Because they recognize the other sister more than you. Si se travay Bondye w ap fè, It's the work of God that you're doing. w ap fè sa san plenyen. You do it without complaining. Amen. Amen. W ap fè l san plenyen. Glory to God. E apot la la ap pale an fonksyon de sa ki te pase menm pèp Izrayèl nan dezè a. The Apostle Paul is also talking about what happened to the Bondye fè mirak pou yo. God made miracles for them. Li ba yo manje nan mitan dezè a. He gave them food in the desert. Li voye lamann pou yo. He gave them bread. Li koupe lanmè wouj an de ba yo pase. He broke the river, the Red River in half for them. Yo plenyen. Yo pa janm satisfè. They're never satisfied. Y ap plenyen kont lidè a, rele Moyiz. Ba, poukisa w vin fè nou vin mouri la? Why'd you come with Pito n te rete ann Ejip, ba, omwen te gen bon manje lòtbò a. Why did you stay slaves in Egypt? They still had good food. Gen tonmtonm. Yo t ap plenyen, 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 plenyen. Apot la di yo, obeyi san plenyen. Without complaining. Yes. Yes, sir. Koute sa. M ap di sa an anglè. Partial obedience is disobedience. Yes. Yes, No obedience yes, at all. yes. That's right. Si Bondye mande w fè yon bagay, If God asks you to do something, ou fè lamwatye, you only do half, ou dezobeyi. You're disobeying. True that. True that. Se pou fè l ak tout ou menm, You have to do it with all your ak heart. tout kè w. All of you. Paske ou konnen w ap fè li pou glwa Bondye. Because you know you're doing it for the glory of God. God. Glory to God. Kèlkeswa sa w ap fè. No matter what you're doing. Sa pa gen pou l wè avèk sa yon lòt moun fè li menm. It doesn't have to do with what Oubyen lòt moun nan pa fè li menm. another person doesn't do. Men ou menm, But you, ou fè pati pa w. do your part. To God be the glory. San plenyen. Amen. Amen. San plenyen. That's the word. M konnen nou tout la, te gen dwa pran sètifika nan plenyen. Premye pri. M konnen yon nèg ki kanpe dèyè mikwo sa. M pa kache di w. Mastè. Konnen yo. Nou plenyen. Nou plenyen. Lè sa, nou, ou konn, ban m di w, ban m di w, ban m di w, koute sa. Mete l nan kontèks yon lidè ki mande w pou ede oubyen pou fè yon travay legliz. Look in the context of a leader that asks you to do something for the church. Ou pa fè l. You don't do it. Ou plenyen pito. You complain instead. Lè sa, ou konn sa w fè? Now you know what you're doing. Ou di Bondye li pa konn sa l ap fè. You tell God that he doesn't know what he's doing. Ou kesyone You're questioning Bondye. God. Se Se Bondye ki mete l. It was God that puts them there. Si w dakò pou w chita anba l, If you agree to sit under them, se pou w fè sa l. You have to do what they ask. Amen. Si w santi w pa ka swiv sa l ap mande w pou fè yo, If you think you can't follow what he's asking, al yon lòt kote. Go to another church. Paske se yon peche li ye pou w lè w dezobeyi. It's a sin when you disobey. Se yon peche li ye pou w dezobeyi. Si se vwa Bondye ki pale, If it's the word of God that's speaking ou dezobeyi, and you disobey, ou peche. You're sinning. Yes. Yes. Pito al adore Bondye yon lòt kote pase pou nan kondisyon sa. Better for you to go follow Christ somewhere else than to be in this condition. Nou la avè m? Pito ale. Paske l pa bon pou ou. It's not good for you. Pa bon pou ou. Obeyi. Obey. Pou kenbe inite nan mitan nou. So that we can have a unity between us. David di konsa, se pou nou adore Bondye, se pou nou sèvi Bondye ak kè kontan. The Bible says we have to serve God with a happy heart. Sèvi Bondye ak kè kontan. Lè w konsidere sa Bondye fè pou ou, When you consider what God did for you, ou sèvi Bondye ak kè kontan. Serve Him with a happy heart. San plenn. Without complaining. San plenn. E apot la kontinye pou l di, lè w aji konsa, And when you act this way, moun ki deyò yo pa gen anyen pou yo blame w pou. The people outside has nothing to say. Yo pa ka kritike w They can't pou sa. criticize you. Yo pa ka kritike levanjil la They can't criticize the gospel. pou sa. Ann pran yon egzanp. For an example, Si w ap mache di Bondye bon, Bondye bon, Bondye m nan bon, Bondye m nan bon. If you're walking around saying God is good, Epi w ap plenyen toutan. And you're always complaining, Kisa Bondye w la fè pou ou konsa? What did God do for you? W ap plenyen menm jan avèk tout moun. You're complaining just like everyone else. Ban m pran yon lòt domèn. Si w ap pale pastè w mal, m p ap gade moun. Si w ap pale pastè w mal avèk yon lòt moun, oubyen yon moun nan legliz ou avèk yon lòt moun, With someone in your church, with someone else. W al plenyen avèk yo jan moun sa pa bon. You're going to complain about how bad this person is. Sa w fè se travay dyab la w fè. What you're doing is the work of Ou di Satan. moun sa pa met pye w legliz. Saying this person should stay Ou fè le contraire de sa Bondye mande w pou fè a. Doing contrary of what Ki se al chèche lòt yo vin mennen yo vini. Go find people, bring them. Paske ou pale twòp de levanjil la mal, ou pale pastè w la mal twòp, ou pale frè a mal twòp, ou pale sè a mal twòp, moun pa vin legliz ankò. That's right. Les linges sales se lavent en famille. Si gon deblozay, si gon bagay ki pa bon, ap toujou gen bagay ki pase mal. Depi se kote gen moun. Nou sonje dimanch pase? I'm sorry, sis. Nou sonje dimanch pase? Last Sunday, Mwen te di nou sa? I told us Si pa t gen moun anndan legliz, pa t ap gen pwoblèm. Never be any problems. That's right. That's right. Pa t ap gen pwoblèm si pa t gen moun. If there was nobody in the church. Men si pa gen moun, pa gen legliz. If there's no one here, then there's also no church. Fòk mwen la, I have to be here. Fòk ou la, You have to be here. Fòk li la. Or he has to be here. Mwen li sa yon kote, I read this somewhere. Li di konsa, It says, legliz church se menm jan avèk Arche de Noé. Noah's Ark. Noah's Ark. Se menm jan avèk lach la. Gen tout bagay ladan, Everything's in it. Gen tout moun ladan. Everyone's in it. E piske pa t gen twalèt espesyal, Because there wasn't any special. Nou la avè m, tout bagay nan batiman. Everything was inside the boat. Nou la avè m? Tout bagay te anndan batiman. Men pito m te anndan batiman, It's better for you to be on the pase m deyò. That's right. That's right. That's right. Yeah. Sa k anndan pa bon an, se nou k fè l. What's inside is not good. It's you that makes it. Nou la avè m? Sa k anndan pa bon an, li pa t la. It wasn't here. Se nou k fè l. We're the ones who made it. Si nou kite Bondye travay nan nou, So if we let God work si in nou us, obeyi pawòl we Bondye, obey the word of God, nou ka netwaye l. We can be clean. That's right. Nou ka ranje kay la We can fix the house pou lòt moun ka vini. So that everyone can come. Plenyen, Complaining kraze inite. Breaks down the unity. Li kraze inite. Li kraze youn lòt. It breaks down one another. E otomatikman, li kraze tout bagay. And automatically it breaks down everything. Apot la di ke nou sipoze ini. We're supposed to be united. Pou lemonn kapab gade nou. So that the world can see us. Pandan n ap briye pou devan lemonn. While we're shining. Pi ba nan vèsè a, li di ke, nan vèsè 15 la, li di konsa ke n ap briye devan monn pèvè sa. We're going to appear bright in front of this world. Lè Bondye ap travay nan nou, When God is working in us, nou briye. We shine. Paske nou nan limyè. Because we're in light. Yo menm yo nan fènwa. They're in darkness. Lè nou parèt, kote nou parèt la klere. So when we come, everywhere we go is bright. Paske Bondye ap travay Because God is working nan nou. in us. Men Bondye pa kapab travay nan nou But God can't work in us si nou pa obeyi if we Bondye. don't obey God. Si nou fè sa nou vle. Lè nou vle. Jan nou vle. E apot la kontinye nan vèsè 16, li di konsa ke 16th verse it says, pou ka kontinye briye, so continue to shine. Fò w ka kenbe pawòl lavi a nan men w. Hold the word of life in your Pawòl hands. Bondye. The word of God. Fò di byen ke w kapab parèt So that anytime epi w ap itilize pawòl la you're using the word pou viv. To live. Bondye ap chanje lavi m. God will change my Bondye ap life. chanje lavi w God will change your life atravè pawòl li. Through his word. Men se sèlman lè nou obeyi That's only pawòl la when we obey the word ke sa kapab rive. That can happen. E apot la kontinye di, si nou fè sa, If we do this, si nou obeyi, if we obey, si nou viv jan nou sipoze viv, if we live the way we're supposed to suivan live, gras Bondye fè nou, through the grace that God gives mwen menm us, pèsonèlman, I personally, m ap vrèman kontan I'll be happy jou sa a pou m kanpe, that day to pou m wè stand, Bondye k ap di w, to see God telling you, bon e fidèl sèvitè. Good and faithful servant. Yes. Amen. Paske mwen menm, Pòl, mwen te ede w arive nan nivo sa a. I, Paul, helped you to come into this level. M ap rann mwen kont ke m pa t travay an ven. I did not work in vain. Paske ou te itilize pawòl Bondye te mete atravè mwen pou ba ou a, pou viv. Because I utilized the word of God to help you live. Vèsè 17. In the 17th verse, M pare pou m bay tout vi m I'm ready to give my whole life pou sa ka rive. So that this can happen. Sakrifis lavi w ke w vle ofri bay Bondye a. The sacrifice of your life that you want to Mwen offer vle pran God. lavi pa mwen I want to take my life kòm yon pafen, as a perfume, kòm yon diven pou m vide sou li. To pour on him. Pou w ka konprann sa, nan Ansyen Testaman, In the Old Testament, lè yo fè yo fè yon sakrifis, when they gave you pandan sakrifis la boule, while it's burning, sakrifikatè a konn pran diven epi l vide sou li takes wine and pou awoma a moute al jwenn so that Bondye. the aroma So, rises. Pòl di yo, se konsa m konsidere tèt mwen. So Paul says, this is how I M ap consider myself. sakrifye lavi m I will sacrifice my life. paske ou vle bay tèt ou bay Bondye. Because you want to give your Ou life to God. sakrifye pwòp tèt ou bay Bondye. Sacrifice Mwen your menm, own life. lavi pa m, So my life se menm jan avèk yon diven is like a ke m ap wine vide sou that I will sakrifis pour on ke w ap sacrifice ofri bay that Bondye. you will offer to God. Amen. Donk, m pare pou m mouri So I'm ready to die. paske travay la ap fèt. Because the work will be done. E m ap kontan pou And m I'll fè be sa. happy to do this. E li di nan vèsè 18 la, m vle pou ou menm pou w kontan tou. He says, I want you to be happy also. Pou nou ini, For us to be united, gen sakrifis ki pou fèt. There has to be sacrifices. Obeyisans pa fasil. Obedience is not easy. That's right. Bondye pa mande n fè anyen ki fasil. God doesn't ask us to do anything that's easy. Paske tout sa Bondye mande nou fè, Everything that God asks, yo kontrè a sa nou ye. They're contrary of our nature. Yo kontrè avèk nati chanèl nou. It's contrary of our nature. Sepandan, But Si se atravè li menm, si se li menm k ap travay nan nou, But if it's Him that's working in us, si nou obeyi li, if we obey Him, si nou kite l travay nan nou, if we allow Him to work in us, p ap gen pwoblèm, n ap there ka won't be fè sa. any problems. Amen. Amen. Èske w vle ofri tèt ou You want to offer yourself pou travay Bondye fèt? so that the work of God can be done? Èske w vle sèvi Bondye? Do you want to serve God? M konnen w konn tande sa toutan. I know you hear this all the time. Men kesyon an pou mwen se, kouman w fè w pa janm fè anyen? My question is, why don't you do anything about it? Èske w kwè vrèman Do you believe sa ki ekri nan Bib la se pawòl Bondye? What's written in the Bible is the word of God? Èske w kwè l tout bon? Do you believe 100%? Si w kwè l, w ap fè sa l mande a. If you believe, then you will do what he asks. Omwen w ap eseye. Or at least you're going to try. Apot la mande pou nou obeyisan. The Apostle Paul wants us to be obedient. Ou gon devwa pou fè pou mwen pou semèn sa. There's a work I want you to do this week. N ap wè èske w te tande pawòl Bondye jodi a. Let's see if you listen to the word of God today. M ap atann pou tout moun I want everyone pale avè m. Talk to me. M an vakans. I'm on vacation. Ou ka rele m nenpòt ki lè. You can call me whenever you want. Lots of phone calls. Ou gen nimewo telefòn mwen. You have my phone number. Lots of phone calls. Nou twòp moun la There's too many people here pou n boulvèse lemonn. to work the world. Gen twòp moun la. There's too many. Ou kapab pa ka wè sa, You might not be able to see paske legliz la gwo. because the church is big. Men si se te de ti ranje n te genyen, If we only had two rows, la t ap plen moun. it would be full. Donk nou gen twòp moun. So we have too many people. Kòman fè se de twa moun k ap travay legliz la? Why is it only two or three people that's working? E ou menm, sa w ap fè? And you, what are you doing? Ou gon jou off. You have a day off. Di m sa w vle, ou gon jou off. Tell me what you want. Bay 2 zèdtan You have 2 hours pou travay Bondye nan jou off la. for the work of God on the day off. Di m frè Rosales, m gen 2 zèdtan lè lendi. Say, I have 2 hours on Monday. Sa m ka fè? What can I do? Frè m Sony, m ap ba w menm 20 bagay ou ka fè. Five things you You're can not gonna come. Too much. That's what they afraid. Gen anpil pou fè. There's a lot to be done. Now, si ou pa gen tan If you don't have time pou sèvi, to serve, paske w al travay, because you go to work, sa vle di w ap pot plis kòb vini. That means you're gonna bring more money in. True, true. Si se travay w al travay konsa k fè w pa gen tan pou sèvi, If it's the work that you're enben doing, w ap you don't have peye, time to serve, w ap bay kòb pou sa k ka sèvi a pou l kontinye sèvi. You're gonna give money to those that Paske lè w al travay la, se kòb w ap fè. Because when you go to work, Lè w fè overtime la, se plis kòb ou fè. you do overtime, it's more Si money. vrèman ou renmen Bondye, se tout bon w di sa. If you truly love God, Ann wè sa. Let's see this. According to your heart. Bagay la grav, pa sa? Nou vle sèvi Bondye? You want to follow God? Li mande sakrifis. They ask for sacrifices. Valè w kapab. The amount that you can. Si se 2 zèdtan w kapab bay pou sèvi Bondye, bay If it's 2 2 hours, then give the 2 hours. E Bondye ap pran 2 zèdtan sa, God will take these 2 hours l ap sèvi l pou wayòm li. And will serve for his kingdom. Amen. Tout moun legliz la sipoze ap sèvi yon kote. Everyone in the church should be serving somewhere. Nan kèlkeswa nivo posib la. And at any Ou level gon bagay ou ka fè. You have something you can do. Nou pa ka parese nan Lesenyè. You can't be lazy in God. True that. Eskize m wi, se travay pa m m ap fè. Amen. Se sa mèt la mande pou m fè, m ap fè. Se travay pa m nan pou m ankouraje w pou travay. It's my work to encourage you to work. M ap fè sa pou glwa Bondye. I do this for the glory of God. Gon jou k ap rive, Bondye ap di w, bon When is it the time God's gonna e ask? fidèl sèvitè? And he's gonna say, "Good and faithful servant." Yes, Lord. Antre nan jwa mèt ou. Enter into the kingdom of your Lord. Ke Bondye beni. Amen. Amen.